pa wè sa w ap di m la non. M pa wè sa w ap di m la. Se kòmsi nou tout nou di blan, si se pa ou m p ap viv. E èske w konnen nou sot nan desanm la? Wi, nou sot nan mwa desanm. Nou sot nan mwa desanm. E ban m di w yon bagay. Tout nèg ki gwo chèf, gwo palemantè, se vwayen yo pou y al wè pitit yo a madanm yo laba. Tout nèg ki nan sektè ekonomik la, tout se vwayaje yo al wè fanmi yo laba. Tout nèg sosyete sivil la, yo vwayaje wi. Tout nèg ki gwo jounalis yo, yo vwayaje al wè madanm a pitit yo laba wi. Men tout se laba yo ye wi Ed. M pa konn si w ka fè yon dezan sou sa ou menm. M ap tande w. Ah, paske lekòl nou se laba. Men sèl legliz nou se pou n al laba. Kisa w vle la ankò? Kisa w vle ankò? M ekonomis wi, m konn ou konn ki valè moun wi k Chili. M konn ou konn poukisa y ale wi. Ou konprann sa sa vle di? On nèg ki an Ayiti, ki al nan inivèsite, ki etidye, ki fè katran, senkan nan inivèsite, oubyen li sou twazyèm, li sou katriyèm ane, li fèmen dosye a, l al. Chili, l al travay nan Feria. Feria se yon mache wi. Nèg la al pote pou yon moun nan Feria olye l nan inivèsite isit paske li pa jwenn anyen. Epi tou, bon banm di w yon bagay, n ap pale peyi. Ou konn ki valè nèg ki jounalis ki pati, ki pa tounen? Ou konn ki valè jwè foutbòl nou genyen nan seleksyon an al jwe aletranje ki tou rete fò yo pa tounen isit? Ou konn ki valè moun ki mande viza touris ki pati ki rive lòt bò a ki rete ilegalman? De kisa n ap pale la? Mwen menm m pa nan fo nasyonalis ak pèsonn. M pa nan fo patriyòt ak pèsonn moun. M se nèg ki pragmatik. Si n vle peyi a chanje, ann met men. Si w di sa, an nou di ke prezidan ameriken ap vin apre w, l pap ka di sa. Ann mete nou travay. Paske ojodwi la, la Repiblik Dominikèn travay. Yo travay jodi a, yo travay anpil. E sa pou nou fè. E ou ta konseye Jovenel Moïse e ou pa ta konvoke e anbasadè? Konvoke kiyès? Anbasadè. Anbasadè ayisyen an? Poukisa w ap konvoke l? Non m di w si w ta nan plas Jovenel Moïse oubyen si w ta konseye Jovenel Moïse. Wi men konvoke l poukisa kounye a? Non, swit a deklarasyon an. Sa n t ap fè? Nou t ap raple l? M pa pale de raple non, konvoke l. Enben ou di konvoke l. Konvoke l pou n di l kisa? Pou n di l nou fache, se sa? Nous sommes en relation diplomatique. Pa sa yo pa jwèt yo ye non Ed. Yo pa janm jwèt. Ni deklarasyon Donald Trump lan pa jwèt tou. E nou sipoze pran kou sa Donald Trump se Donald Trump. Nou an 2017, nou pa ka aksepte moun trete n de trou du cul, peu importe nivo ekonomik nou. E yo pi bokou la nan jan n ye a la. Trè byen Ed, nou an 2018, nou gen 2 pwen konbyen milya dola pou yon bidjè. Fò m di sa tou wi. Nou an 2018, 144 milya de goud kòm bidjè an 2018. Fò m di sa tou wi. An 2018, gade salè minimòm nou, 350 goud. Sa wi k 2018 la. Sa vle di, depi w pa gen to kwasans ekonomik Lèzetazini, si w pa gen to danplwayabilite Lèzetazini, Ebyen prezidan Lèzetazini an ka trete n nenpòt kòman. E pa sa, paske yo pa trete la Repiblik Dominikèn konsa. Paske ou pa ka ap mande yon moun manje apre sa ou di ou k ap di l men sa pou l di w, men sa pou l pa di w. Premye bagay pou w di fò w rezoud pwoblèm manje w anvan. Sa nou dakò sou li. E Paske n ap pran tan pou n rezoud pwoblèm manje nou, nou sipoze moun trete n nenpòt kòman. E talè, raple m sa, raple m sa. Ou sonje pawòl prezidan Privè a? Lè Matthew a. Sa m te di ankò, m bliye wi. M pa raple m. Non, a monchè, w sonje. Ki slogan prezidan Privè a wi? Est-ce que ça dérange? Wi, est-ce que ça dérange? Paske, y ap ba manje wi. Repiblik Dominikèn ap voye manje. Y ap voye sòlda. Nou ta konpran manje a ni sòlda yo p ap vini. Ou pa gen non pwoblèm e. Si n ap mache ak vant nou vid konsa monchè, tout moun k ap pote vant ou nenpòt kote. Men monchè tout fanm, tout fanm ki grangou epi depi yon nèg ba l manje fò l manje, ou konn sa k ap rive aprè e. Non e ou k ap di m sa k ap rive aprè. M pa konn sa k ap rive. Tout fanm ki grangou, nenpòt nèg k ap ba l manje, li pral pran manje a kay nèg la, li pral manje, ou konn sa k ap rive l aprè. Tout sa se sa ou pa t pran manje a. Reziye w ret grangou, chèche manje pa w. Monchè, jodi a 12 janvye, nou ann Ayiti, kreyòl pale, kreyòl konprann. Wi, nou 12 janvye e pwoblematik konstriksyon e pwoblematik lojman sosyo yo ap poze la. E pa rapò a jan n ap konstwi, gen plizyè antite nan Leta ayisyen ki enplike e an matyè de konstriksyon ann Ayiti. W ap mande veritab wòl enstitisyon sa yo, pami leskèl nou jwenn MTPTC, nou gen CIAT, epi nou gen EPPLS, epi nou gen meri yo ki trè enplike. E si w al mande yon moun la, konbyen fwa yo jwenn yon enjenyè minisipal vin voye kout je nan konstriksyon an, monchè, ou p ap jwenn anpil. Men, depi w antre nan lameri a, w bay kòb la, y ap pran l. Men retou la, yo pa janm fè l. Se pwoblèm sa. Wi, nou konsyan de pwoblèm sa yo ann Ayiti. E pa paske nou konsyan de pwoblèm yo pou nenpòt moun trete n nenpòt kòman. Paske w nan gwo peyi, ou ka trete n de chyen. Paske w nan gwo peyi, ou ka trete n de sinj. Paske w nan gwo peyi, ou ka di n trou du cul. Paske w nan gwo peyi, ou ka di nou sanble ak bèt. Nou p ap aksepte l. Nou konnen nou gen pwoblèm ann Ayiti. Nou konnen e gen diferan pwoblèm, fòk nou mete tèt nou ansanm pou n rezoud li ansanm. Sa Donald Trump di a, an kèlke sòt Marco, mwen m plizoumwen dakò avèk ou. M pa ta kontan Donald Trump, ankò yon fwa lane pwochèn di l, e se nou ki pou batay pou anpeche ke yon lòt prezidan, oubyen lane k ap vini an, eben, yon moun pa ka gade n nenpòt kòman. Monchè, mwen, m se yon Ayisyen menm jan avè w. Bon, ou wè, mwen m se yon nèg ki tèlman frekan, m pa t ap tolere moun joure m. Sa vle di ke, ou wè, pou m Donald Trump, m pa dakò non. M pa tolere misye joure m non. Men pou misye pa joure nou, fò nou pran eskanp figi nou wi. Pou misye pa joure nou wi. Paske ou pa ka ap mande nèg la manje aprè li pa joure w non, l ap joure w wi. Ou pa ka ap mande nèg manje, l ka joure w engra, l joure w visye nenpòt jan wi. E le pi se ke lè l ba w manje ankò w ap manje wi. E si mwen se la a nou pa al atake pwoblèm nan. Pa egzanp, mande tèt nou poukisa se nou. E nou gen plis de 80 mil moun ki Chili la wi. Majorite ladan se jenn fanm ak jenn gason. A men vwala. Brezil tèlman pran pou nou wi, li rive yon kote. Li oblije met viza wi. Suriname ap voye yo tounen wi. Chicken kay kòs wi. Moun yo konn di ziltik. Chicken kay kòs wi. Voye moun tounen ban nou wi. E Matinik e Gwadloup yo menm jan wi. Poukisa moun yo ap pati kite peyi a konsa? Koripsyon. Koripsyon se youn nan faktè fondamantal ki mete n nan sitiyasyon sa. 10 milya de dola CIRH, 488 milyon de dola nan men ong, san konte ong ke leta pa rekonèt yo ki pa konn kòman kòb sa pase an Ayiti. Kisa k fèt? Anben 8 an apre, gen 27 kan de deplasman ke OIM te resanse atravè peyi a an out 2017. Youn nan ti avanse ki fèt se yon kòd nasyonal de konstriksyon ke pèsonn pa respekte l nan peyi a. Konstriksyon se yon bagay ki tèlman koute chè, si leta pa enplike ladan l, enben, l ap toujou fèt konsa. E lè w pa ka konstwi, Leta mete w fè des projets de logements sociaux ki pou mete w ladan. Yon fason pou n di w, demen maten, si tranblemanntè a, menm lè l pa pase a 7.3 ankò, men lè l ta rive a 5, gade, dega pou kay ki kole pyese ka pral tonbe sou moun, monchè, m pa kwè menm kominote entènasyonal la ap ka ede. Anben, erezman, Ed, ou gen tout done yo. Ou gen tout done yo, sa ap montre w ke nou gon peyi nou pa regle anyen ladan l. Nou gon peyi nou pa regle anyen ladan l. E w ap pale m bagay kan, w ap pale m bagay kan Woyè m ap kontwole. 8 an apre, moun ap viv anba prela. Ah wi, e 17 out yo, yo. 27. Yo rekile 27? 27, e OIM an out 2017. Ah ben ok. Men jodi a nou 12 janvye 2018. Ou konn met tèt ou nan zòn nò e. La ou ap pale de kanal. Wi, ou konn met tèt ou nan zòn sa yo? Wi, wi. Moun ki pral nan plaj yo konn wè l souvan. Ah men trè byen. Tout kan yo toujou la. Tout kan yo toujou la, tande. OIM repere 27, men pa 27 ki genyen. Tout toujou la. Paske pa t janm gen rekonstriksyon ki te fèt. Moun yo pa t janm vin konstwi pou yo travay pou yo fè kay. Donk se nan zòn sa yo yo al benyen nan pousyè, nan labou. Lè lapli tonbe se yon pwoblèm, lè gen sechrès se yon pwoblèm pou yo. Kan yo vle toujou la wi. Mwen m pase nan zòn sa yo m gade wi, kan yo la. Ou pa konprann? Donald Trump byen ban nou ti mo sa a. Ti mo sa a byen ban nou l. Wè li, omwen l ap ede nou gade nou jodi a byen, gade nou byen. Pou n ka nou panse sa nou te ye a e pa sa. Sa n panse n ye a e pa sa n ye. Tout bwòdè, tout chèlbè n montre n chèlbè a, e pa vre. Gon pyès nan kostim nou. Gon kote k rapyese. Sa nou pa ka chèlbè vre, kostim nou rapyese. E si nou pran l pou yon design, Donald Trump di nou sa e pou yon design. Li di nou ke nou kontinye abiye an ayon. E sa l di nou. Donk jodi a si nou konn wont, se pou n pran sa misye di nou an. Epi pou n al pou n travay. Jodi a Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, misye gon boulva devan l. Misye gon boulva devan l paske l'opposition est très faible. Si opozisyon an trè fèb, prezidan gon boulva devan l pou l degaje l met gason sou li. E l gen 2 biwo pratikman woz. Bon, m pa konn sa w ap di a. Ou konnen l trè byen. Non, m pa konn sa w ap di a. M pa pale de biwo pratikman woz. Dayè, yè mwen ak Gary nan antre GPPC a nou, nou t ap fè analiz yo yè. E Gary te di nwa sur blan ke Jovenel Moïse kase dan l, piske Gary Bodeau bat li. Kiyès Gary Bodeau ap sipòte? Ah mwen m pa konnen, m pa konnen. M pa konnen. Si ou menm ou tande sekrè dè Dye, m pa konnen. Ah ou pa konn kiyès Gary Bodeau? Non, mwen m panse Gary pli pwòch dè Dye ke mwen menm. Wè m di w sa. E si w wè Gary ka di w ke Gary Bodeau bat Jovenel Moïse, sè ke Gary Bodeau bat Jovenel Moïse, e m pa gen pou m doute de enfòmasyon sa Gary ban m nan. Nou p ap doute de li. Men sa pa anpeche ke nou di anba trè woz. Bon, ou gen dwa di sa, ou menm, dayè, ou se youn nan panelis emisyon an genyen. Ou gen dwa pote pawòl pa w. Ou gen dwa sa. E petèt se sa k. Biwo Sena pa woz? Bon, m pa konn biwo k woz yo ak sa k pa woz yo mwen. Enben ok. M ap fè analiz o pli wo nivo. Ban m di w, gen de bagay ki, gen de nyèzri mwen Marco m pa ladan yo. M ap jis gade ki nèg ki ka fè yon peyi mache. M ap fè nèg ki woz, ak nèg ki wouj, nèg ki vèt, nèg ki ble. E ou k di l gon boulva devan l wi, m ap eseye gade boulva. M piti anndan peyi sa, m wè Lavalas, m wè Preval 1, m wè Lavalas ankò, m wè Preval 2, m wè Michel Martelly, m M te wè, bon, Privè te fè 1 an, li pa di eleksyon te vin fè. Jodi a m ap pran Jovenel Moïse. M pa wè l diferan. Ke se nèg ki woz, ke se sa k vè, ke se sa k ble. Nou gen yon peyi ki gen 32 zan nan mizè. Nou gen yon peyi kote pitit li oblije ale kite l. E sa m swiv mwen menm. M pa vle kontwole ki koulè biwo ye. Paske biwo se toujou gen yon koulè a chak fwa. E pwoblèm peyi a pa janm rezoud. E m panse se sa yo ap fè kòm deba k pa gen, ki pa chita sou anyen. Ki fè Donald Trump jodi a ap manke n dega. Epi malgre tou n ap pran pòz nou vekse. Se peyi pou n fè. E jodi a pou n fè peyi a pou l mache, se pa kesyon de ki nèg ki woz, ki nèg ki lavalas, ki nèg ki tèt kale, ki nèg ki dread, ki nèg ki nan Preval, ki nèg ki te makout. E pa sa. An nou dakò jodi a ke nou tout nou ranse ak peyi a pandan plis ke 32 zan, nou pa regle anyen. Bon, li fasil, mwen konn gen tèl nèg. Mwen m viv nan peyi a, m nan vòlè, m nan vòlè nan tout kan wi. Mwen nan sektè prive a vòlè, men mwen vòlè nan tout klas wi. Mwen vòlè nan tout sektè mwen menm. Lè nèg la di w ap goumen kont kòripsyon, mwen kòwonpi ak kòriptè tout kote wi. M te konn wè l sou Aristide, m wè l sou Preval, m wè l sou Martelly, m wè l sou Privè. Jodi a l kontinye sou Jovenel. E se sa pou n pale, pou n pale de peyi. Marco, nou gen anpil batay pou n fè. E m wè gon konba k ap mennen, si se pa pawòl nan bouch, si konba sa mennen, l ap pèmèt nou rezoud anpil pwoblèm. Koripsyon. Tout pwoblèm ou wè n ap poze la, Marco, se koripsyon an ki alabaz. Gon kòb ki rantre aprè tranblemanntè lan, pa gen moun ki ka bay esplikasyon sou li. Gen 44 488 milyon de dola ke yo bay Lakwa Wouj pou enplemante de pwojè anndan peyi a, anben sa fon skandal o nivo entènasyonal, paske 488 milyon de dola sa, anben lè yo fè ankèt, yo fè evalyasyon, anben gen sèlman 6 kay ki konstwi avè l. Èske 488 milyon de dola nan yon peyi tankou Ayiti, lè n fè divizyon, nenpòt moun fè senp divizyon, fè 488 divize pa 6, èske, kiyès ki rete nan kay sa yo? Èske se kay yo konstwi pou milyonè? Gen prè de 200 a 300 avyon ki pote ONG, kòb, materyèl, manje, etsetera. Gon sèl moun, m kwè, non l te site ke yo kondane Ozetazini paske yo te ba l lajan l pa t fè sa l te gen pou l fè avèk yo ann Ayiti. E moun ki sou tèritwa yo, yo pa t gen kòb nan men yo? Non, m toujou tande mwen menm. M toujou tande yo di èd pa devlope peyi, èd imanitè pa devlope peyi. M toujou tande yo di sa. E sa ke m difisil pou m konprann ou la, paske m toujou tande yo di èd imanitè pa devlope okenn peyi dan lemond. ONG pa devlope okenn peyi dan lemond. E pa bliye an 2010, lè yo t ap ban nou CIRH la, yo te di paske leta nou an fèb. Vwala, se la m ta pral avè w, Marco. Prezidan, te genyen le premye minis dalò ki se te Jean Max Bellerive, te genyen mesye William Jefferson Bill Clinton. Se ke 12 janvye 2010, yon tranblemanndetè de manyitid 7.3 kraze Pòtoprens, yon bòn pati nan depatman Sidès, egalman dan lè Nip. Donk te gen anpil dega, men fòk nou raple ke alepòk, anviwon yon mwa aprè, ta pral gen yon tranblemanndetè o Chili de manyitid 8.8. Yo pa t gen plis ke 1000 mò. Yo pa t gen otan de dega. Vwala, te gen 7.1 o Meksik alepòk. Yo pa t gen yon santèn de moun ki te mouri. Donk se yon jan pou m eksplike ke peyi sa yo, an jeneral, gen de travay ke yo fè. Yo gen dirijan, e yo gen de moun ki se fè pati de Leta a, ki konnen ke yo gen de responsabilite antanke moun k ap dirije peyi a, pou yo pwoteje sitwayen yo, pou yo pèmèt ke peyi a fonksyone yon lòt jan. Paske tranblemanndetè la an swa, e pa li k pwoblèm nan. Se jan nou konstwi ki pwoblèm nan. Paske Ayiti se yon peyi, nou pa fè amenajman tèritwa, nou fè konstriksyon anachik prèske toutan. Sa vin fè ke peyi. peyi a, li pa an sekirite. E tranbleman de tè a te montre n sa. Men 8 an aprè, jodi a, an nou ta di ke gon tranbleman de tè ankò jodi a, m panse l ap bokou plis grav ke pa rapò a 2010. Donk se yon jan deja pou n di tankou Donald Trump, nou se yon peyi de merd. Sa ka deranje nou. Men m twouve l dwòl ke n pa janm vle tande verite. Petèt ke Donald Trump se yon moun ki krache nou nos quatre vérités ke nou dwe aksepte. Donk, gon pil analiz nou ka fè sou sa, Eudes. Donk, gen moun ki di ke yo panse ke se yon deklarasyon malveni. Malveni, wi, pou Lèzetazini, malveni, wi, pou la diplomasi, si n ap pran sou plan diplomatik, men byenveni pou sa nou ye, byenveni pou sa nou reprezante jodi a. Nou pral fè deba, m salye tout moun, e monchè Okan Studio, m kite privilèj la pou ou, pou se ou menm ki entwodui deba yo. Absoliman, e n ap kòmanse danble avèk les propos de Donald Trump, men enpresyon ke mwen genyen pa rapò a, fòk nou di nan ki kad Donald Trump te lanse pwopo sa yo, se nan kad yon reyinyon ke l t ap fè avèk kèlke otorite nan administrasyon amerikèn nan, epi yo lanse l. E w ap wè tout prekosyon ke nòt ke administrasyon Moïse Lafontant mete deyò a, prekosyon ke yo pran pou yo anpil kondisyonèl yo itilize nan nòt sa. Sa vle di se pa yon deklarasyon ke yo tande egzakteman oubyen ou ka retrase deklarasyon. Men sa ki pral konfime se tweet ke Donald Trump fè dènyèman pou l di ke li gen de trè bòn relasyon avèk Ayisyen yo, men l pa retire mo ke Ayiti s on peyi pwoblèm, Ayiti pa yon peyi k ap avanse. Li pa retire pwopo sa, byen ke l pa itilize ankò yon fwa shit hole la pou li nan ka peyi, yon peyi tankou Ayiti, men li pataje bòn kolaborasyon ke l gen avèk Ayisyen, men gon ansanm de chif k ap rive sou Donald Trump, efektivman, nou gen pwoblèm. Mwen panse pwoblèm ke Ayiti genyen, li dwe trete ant Ayisyen. Lè yon lòt moun antre bouch li ladan l, e nou pa ka anpeche sa, ke yon lòt moun antre bouch li nan sa k ap pase ann Ayiti, men nou pa pral felisite Donald Trump paske l trete Ayisyen de trou du cul. Nou pa pral felisite Donald Trump paske l di n tchou bouda. Nou pa pral voye yon fyè chandèl bay Donald Trump paske l trete n konsa. Ann di Marco, mwen menm k ap pataje emisyon an avèk ou la, gon bagay mwen ka fè w epi w pran l, sa rete antre nou menm. Men lè gon moun ki sot deyò ki vin fè Marco menm bagay la, gon jan Marco ap wè l. Sa vle di. E talè, sa w ap di a mwen menm m dakò avè w ke pwoblèm nou, nou dwe trete yo antre nou. Lenj sal, ou lave l an fami. Absoliman. Men lè odè lenj lan ap bay la rive kay vwazen an, vwazen an gen dwa di nou, fè yon jan pou nou wè si n te ka fèmen fenèt, fèmen pòt, lè n ap lave lenj sal sa yo, paske odè a li menm li pa ka respire l. Kisa m vle di pa la? Pou sa ta konsène nou menm sèlman, Eud, fòk nou pa t gen plis ke 40 mil moun ki nan tps la jodi a, ki Ozetazini an sitiyasyon ilegal ke y ap kenbe pou nou. Fòk nou pa t gen moun k ap kite Ayiti k prale o Brezil, ki pral imilye tèt yo o Chili, jan l ap ye a. Pa bliye non, jodi a, tout kote Ayisyen pase, se pwoblèm l ap bay. Paske nou gen yon peyi ki pa vivab, nou gen yon peyi ki pa ofri nou anyen. Li pa ofri lajenès posibilite pou l viv. E ann di, èske pa chak Ayisyen, prèske chak jou, ki di Ayiti se yon peyi de mèrd? E se pa yon peyi kote yo ka viv, yo oblije kanmenm al chache lavi yon lòt kote. Èske Ayiti pa yon peyi de mèrd lè yon nèg ki nan klas mwayèn nan gen madanm ni ki ansent, li voye l al akouche Ozetazini? Yon fason pou timoun nan ka ameriken, pou l gen plis opòtinite. Lè chak grenn moun kòmsi yo pa wè lòt kote pou yo ale, se Etazini, se an Frans, se Kanada, se lòt kote pou yo ale, pou plizoumwen yo gen yon vi meyè. E sa, li pa ekate, pa egzanp, ann Ayiti, Eud, nèg k ap travay, non. Gen nèg k ap travay, anpil moun k ap travay ann Ayiti, yo pa ka reyalize anyen, non, yo oblije ale lòt kote, wi. Jèn ki fin fè inivèsite, ki gon metriz, ki gon doktora, li oblije kite peyi a, al lòt kote. Donk mentnan, m konprann ke lòt peyi pa gen dwa ap joure nou, men èske ou dakò tou fò n pa ap pote kwi. Pri ble nou vann yo ba yo toutan. N ap mande yo a chak fwa pou yo ede nou, pou yo pote èd pou nou. Fò nou konn ki sipò ke yo ban nou. E nou menm vre, pa bliye non, jodi a 8 an aprè le tranbleman de tè, nou pa regle anyen nan peyi a, peyi a vin pi mal. 32 ans après la chute des Duvalier, jodi a nou gon peyi ki toujou envivab. An nou pa janm fè politik lakay nou. Kounye a l te ka konsène nou sèlman si n te rete la, nou t ap jere mizè nou pou kò nou. Men pa bliye non, n al anmède yo nou menm. Ou konprann? E misye te pran sou le plan de migration. Paske pa bliye non, reyinyon k ap fèt la se yon reyinyon sou migrasyon. E lè yo rive sou Ayiti, avèk dotre peyi nan zòn nou an la a, pa bliye non, yo site nou nomeman. Yo site Salvadò, yo site lòt peyi tou. Nan tweet Donald Trump fè jodi a, se sèlman Haitian li di ladan l, Ayisyen. Bon, petèt ke se nou menm ki reyaji plis. Se nou ki plis ipokrit ki reyaji plis, li ka reponn nou. Petèt ke Salvadoryen yo gen dwa konprann ke, Salvadoryen yo gen dwa konprann ke vrèman yo bay pwoblèm. Yo di bon, oke, dakò, nou konprann. Men nou menm Ayisyen, nou sanwont, nou menm Ayisyen, nou se yon bann ipokrit, nou se yon bann trèt. Antre nou, n ap di men nan ki eta ke nou ye. E Ayiti se yon peyi de mèd, se yon bagay 95 pousan Ayisyen di chak jou. Paske se yon peyi ki pa gen jistis sosyal, se yon peyi moun pa ka viv ladan l, se yon peyi ki envivab, se yon peyi ki p ap gouvène. E nou tout nou konn sa. E m ap di w sa ankò, Ed, si nou gen tout moun sa yo nan tps ke y ap kenbe pou nou, yo sot bay 18 mwa la a, e moun sa yo sèl yo tounen Ayiti, y ap di w monchè yo pa santi yo ka tounen. Lòt Ayisyen ki prale Chili chak jou, gade yon dènye dokimantè yo fè sou yo. Donk, w ap gade nan ki eta Ayisyen ap viv nan yon seri de peyi. Ayisyen ap pase anba fil pou al nan tout lòt peyi jodi a. E y ap retounen yo ban nou. Men monchè, e jan w te di li a, rendez-moi fou sage, nous sommes un pays de merde! E sa nou remake, e Marco, sou rezo sosyo yo, e gen yon rapwochman k ap fèt vè Michel Martelly, e y ap di, e kwè se chak jou Michel Martelly ap di sa nan televizyon? Ou kwè se chak jou Michel Martelly ap fè sa sou rezo sosyo? Men gen dotre moun, tankwè mwen menm, ki panse ke Poukisa Michel Martelly lè yo atake fanmiy li, e m sonje dènyèman nan ayewopò a, e pa rapò yon kesyon ke yon jounalis poze, e Michel Martelly gentan sou brenzeng li, mande anraje, e jounen jodi a y ap di, poukisa yo pa jwenn yon repons nan men Michel Martelly jounen jodi a? Poukisa e Taraz ki an Ayiti, poukisa moun kote yo te vin fè Charles Aznavour an Ayiti a, Gon pawòl ki di ke majorite a pa fin tèlman danse kole, byen ke nou konsyan gen bagay pou nou fè, gen bagay pou nou reveye tèt nou la pa rapò a pwopo Donald Trump lan. Men poukisa Michel Martelly yon vwa ekoute pa bay yon repons? Yo toujou ap di l sanble a Donald Trump. Yo wè li k te ka bay Donald Trump e yo t ap tande l. Anben, monchè, e kounye a, ou wè, w ap atake bagay la sou plan diplomatik. E Michel Martelly pa pi enbesil ke sa. Petèt ke anpil nan nou pran l pou enbesil, men misye pa enbesil. E sou jounalis li gen fòs? E non, men talè, ban m esplike w. E sou dotre medya li gen fòs? Talè, e talè, talè. Misye gen dwa gen fòs sou jounalis, dayè, Pa bliye non, Germain Etienne te jounalis Scoop, misye te akredite nan Palè Nasyonal, misye te poze Michel Martelly kesyon, misye te di jounalis la ke l ka antre nan manman l. Alò ke kesyon Germain Etienne te poze Michel Martelly a, lè yon jounalis etranje poze l kesyon an, li reponn. An nou konprann sa. Pa bliye non, kounye a, sou plan diplomatik, Jovenel Moïse, Michel Martelly, Guy Lafontant, yo pa gen twòp bagay non ke yo ka di Donald Trump. Pa bliye non, Etazini reprezante a sa l reprezante a. Gen de repons ke nou pral ba yo jodi a. Paske fò nou pa fè kòlè krapo non. Fò nou pa fè wont sèvi kòlè. Paske jodi a gen repons nou ka bay Donald Trump. Paske ki repons nou vle ba li? Repons nou ka bay misye an bòn e di fòm. Fò n ta montre ke jodi a Ayiti se yon peyi k ap fonksyone. Fò n ta montre misye jodi a ke to enflasyon an ap desann. Fò n ta montre misye jodi a ke to de kwasans lan ap monte. Fò n ta montre misye jodi a Ayiti se yon peyi granmoun tèt li ka fè eleksyon pou kò l. Fò n ta. montre misye ke nou pa bezwen apui ni sipò bidjetè nan men yo. Ke gon pakèt bagay yo ka fè pou kò yo. Fò n ta montre misye ke Ayisyen ki ap pati al Chili yo, jodi a, nou ofri yo posiblite pou yo rete, pou yo vin nan peyi yo. Ayisyen ki gen tps yo, ke tps la ap fini an jiyè 2019 yo, y ap ka tounen lakay yo san yo pa gen tèt kase, san gen grate tèt. C'est la réponse qu'il faut donner aujourd'hui. Mwen panse se pa kòlè krapo non pou n fè jodi a. Fò nou dakò nou sal. Fò nou dakò nou lèd. E nou konnen nou lèd. Petèt ke Michel Martelly pa ka bay repons sa a Donald Trump. Men le Non, li toujou di l pa pè anyen. Non, men li pa pè anyen. Misye pa pè anyen. Non, n ap tann li la. N ap tann, e pa sou jounalis pou l ap pote boure tchipe tout lasent jounen. Talè, talè, talè. E talè, talè. N ap pale yon bagay serye la, nou pa nan kesyon Michel Martelly. Nou trè serye la. E, atansyon, n ap pale de yon peyi. Donald Trump prezidan di yon bagay. Nou bezwen moun ba l repons lan menm jan, apre n ap gen pou n fè sa n gen pou n fè an Ayiti. N ap travay sou to de kwasans, n ap travay sou kapasite de pwodiksyon n aprè. Men m bezwen misye pou n ba l yon repons. Talè, e ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay ki enpòtan. Jodi a n ap pale de Donald Trump ki trete Ayiti jan l trete l la la. N ap deplase pwoblèm nan si n ap poze yon kesyon de Michel Martelly. Michel Martelly se yon pati nan pwoblèm peyi a. Men Michel Martelly ce n'est pas le problème d'Haïti. Nou dakò la, nou dakò. Martelly rive kote li rive la, se paske nou pa janm regle anyen nan peyi a, nou te toujou ap trete peyi a tankou yon peyi de mèd, ki ka fè yon moun tankou Michel Martelly k ap gouye sou cha, ka vin prezidan e mete siksesè l. Fò nou aprann serye wi, paske nou se yon bann sanwont, nou pa janm chita yon lè pou nou reflechi, pou nou rann nou kont ki tout betiz ke nou fè anndan yon peyi. Epi kounye a se Michel Martelly n ap wè. Yon nèg ki t ap gouye sou cha sou Channmas, ki l ka vin prezidan? Misye vin prezidan paske nou pa ranse nan peyi a. Tout tan n ap ranse nan peyi a, nou pa regle anyen ki serye. Jodi a, lè Donald Trump di sa, se pa Michel Martelly sèlman pou nou wè. Nou gen 32 zan aprè Jean Claude Duvalier, kisa nou regle? Èske Michel Martelly a toujours été au pouvoir pendant ces 32 années? Èske si n t ap regle bagay serye nan peyi a, te gen pati politik konsekan, te gen moun serye ki te sou pouvwa k t ap regle bagay serye pou peyi a, ou panse pèp sa a ta pral pran vote Michel Martelly? Li pa t ap janm Michel Martelly. Paske si n ap fè deba jodi a, ann nou fè deba a pou moun yo konprann ke jodi a gen konpòtman ke nou genyen kòm pèp ke nou pa t dwe janm genyen. Jodi a, enpe patou atravè lemond, gon jan yo wè nou. Petèt ke se sèlman Trump ki di sa. Misye di sa o e fò. Men dans les coulisses, dans les couloirs, enpe patou atravè lemond, e sa yo di de nou? An nou pa depase nou nan kesyon de Michel Martelly pou ki bay repons pou nou. Nous n'avons pas les réponses. E nou poko janm mete nou ansanm kòm pèp pou nou di repons nesesè yo, repons adekwat yo, ann bay yo. E m konnen ou se ekonomis, sa m ap di w konnen l byen. Repons adekwat yo se peyi a pou nou mete sou ray chanjman. Se peyi a pou nou mete sou ray devlopman. E si n t ap fè peyi, Michel Martelly pa t ap janm prezidan isit. Sa vle di ke fò nou sispann galvode ba yo, fò nou sispann pase peyi a nan betiz, nan radòt Michel Martelly, Michel Martelly. Alò kòmsi te gen yon peyi ki t ap mache, te gen politisyen serye ki t ap travay anndan yon peyi, e Michel Martelly ki t ap vin prezidan, e Gracia Delva t ap senatè, e Don Kato ki t ap senatè. Poukisa nou pa serye? E bagay sa yo pou nou wè, se nou se yon bann ransè. E la, mwen tonbe dakò avè w. Ah, bon, e nou se yon bann ransè. Non, mwen tonbe dakò avè w sou ansanm defò ke nou dwe fè sou bout tè sa pou n pèmèt yon lavi miyò a chak grenn moun k ap fè l, k ap viv sou bout tè a, disons mieux. Men, lè yon prezidan Dèzetazini fè yon pwopo konsa, se kwè li di nou menm ki ann Ayiti a nou pa moun, se bèt nou ye. M kapab konprann Marco jan w avanse a, nou te kab m te kab evalye peyi a pa rapò a to kwasans, evalye peyi a pa rapò a anplwa ke nou kreye sou bout tè sa. Men Donald Trump, li pa ta itilize endikatè yo pou l kalifye Ayiti. Li, e lè n di pwopo Donald Trump di a, se de bagay ou pa menm ka repete devan timoun. Nèg la kanpe devan de zofisyèl epi l trete de yon peyi konsa. Non, nou p ap ka aksepte l nan men Donald Trump. Kòm vwa n pa ka rive osi lwen ke Michel Martelly ki toujou ap pwone ke l se yon atis mondyal, ki se yon ansyen prezidan menm jan ak Donald Trump e ki toujou, li fè 3 jou gra Okay sou do yon moun pa rapò a yon bagay yo te di sou fanmi li. E fanmi sa ap viv an Ayiti. E yo di yon bagay sou Ayiti ke fanmi lan pa dakò, ke chak grenn moun k ap viv sou tèritwa sa pa dakò. Kòm li fò nan sa, nou mande l pou l bay yon repons. 12 janvye Marco. Bon, men fò m di w, mwen pa nan nyèzri. M pa nan nyèzri. Paske, sa k enpòtan, m panse nou gen yon peyi n ap konstwi. E jan m sot di l talè a la, pwoblèm peyi a pa Michel Martelly. Pwoblèm peyi a pa Michel Martelly, paske si n t ap rezoud pwoblèm peyi a deja, m ap redi li, Michel Martelly pa t ap janm ka prezidan peyi a. Sa pa t ap janm rive. Se paske nou gen yon pakèt moun anndan yon peyi k ap fè politik, nou gen yon pakèt moun ki fè pati de sektè prive anndan yon peyi, ki pa konnen kisa pou yo fè ak kisa pou yo pa fè. Sa pou nou anndan peyi a nou pa janm regle l, sa vin fè ke peyi a pa janm ka avanse. E se youn se bagay ki pi fasil la nou fè la, nou gen yon pwoblèm pou nou rezoud, nou pa rezoud li, n ap chèche yon bouk emisè. Comment demander à Michel Martelly de répondre à Donald Trump? Michel Martelly n'est pas président de la République. Sa nou tou de dakò. Enben vwala, Michel Martelly n'est pas président de la République. Michel Martelly se yon ansyen prezidan. E ki pa gen anyen l ap fè la ke l pa t konn fè. Tout betiz Martelly ap di la yo te konn di yo deja. Wi, Ayisyen ka joure sèlman. Enben vwala, Martelly pa fè anyen k nouvo. C'est le même Martelly. Martelly pa fè anyen k nouvo. Donk se pou n dakò jodi a ke pwoblèm peyi a pa Martelly. Pwoblèm peyi a, se yon peyi ki pa gen moun k ap reflechi pou li. Se yon peyi ki pa gen elit k ap panse pou li. Se yon peyi ki pa gen elit ki renmen l. Se yon peyi ki pa gen pitit li ki vle l avanse. Se yon peyi ki pa ofri moun opòtinite. Se yon peyi ki pa bay pèsonn moun lespwa. Se yon peyi kote moun ki gen plis mwayen yo, yo menm yo konn nan tèt yo ke peyi a p ap chanje. Paske, m pa wè poukisa nou fache. Ki kote madanm senatè yo ap viv? Ki kote madanm depite yo ap viv? Ki kote madanm minis yo ap viv? Ki kote pitit yo ye? Ki kote pitit politisyen yo ye? Ki kote moun ki nan sektè prive a k ap fè anpil lajan yo, ki bò yo met lajan yo? Ki bò yo fè byen? Ki kote nèg ki nan klas mwayèn yo swadizan di yo renmen peyi a, ki bò madanm yo ye? Ki nasyonalite pitit yo? Men yo tout chwazi sa paske yo di Ayiti pa yon peyi k ap ofri yo twòp opòtinite, yo pral chèche l ayè. Men se kòmsi avan Donald Trump nou tout te di Ayiti se yon peyi de mèrd. E si kounye a nou anmède yo pou yo ban nou opòtinite, ofri nou chans pou n ka evolye kòm pèp, ebyen monchè si Donald Trump di sa jodi a, èske se grenn moun ki di sa, ki di sa? Ou pa kwè prezidan, nouvo prezidan Chili gen la a, ou pa kwè yon nèg opozisyon an efò l ap di sa tou? Lè Ayisyen pap debake al Chili la a, tèlman Ayisyen k pral Chili, nou pa ka resevwa yo nan Toussaint Louverture la ankò non. Dayè pòt Guy Malary nou voye pou yo ale, tèlman yo prale, yo pral pale pa pil pa pakèt. E nou konn poukisa yo pati kite peyi a. Men m t ap tande palemantè, senatè, depite k ap di ke si moun yo ap kite peyi a e paske yo gen lajan. Lè yon moun fè yon paspò e paske moun nan gen mwayen, yo pa fòse l fè l. Sa vle di ke nou ridikilize peyi a nou menm. Mais je ne comprends rien. Se yon peyi nou kraze pou kò nou, nou kraze l pou kont nou. Alò n ap kraze pòt kay lòt moun, men piga moun nan di nou pa kraze pòt kay li. Peyi pa fonksyone konsa Eudes. Nou gen nou gen anpil. N ap deplase pou n ap deplase pou n al poze kesyon de Michel Martelly. Kiyès Michel Martelly? Ou wè Michel Martelly di w li gen vi pa l li chanje. Ou wè Michel Martelly la misye ap fè bal li yo kounya. Li di jèn yo pa gen moun k ap fè anyen pou yo. E li te fè wout pou soti pou kont li. Mwen se ki Michel Martelly w ap pale m la a? Alò kòmsi nou gon peyi nou pa janm regle anyen ki serye nan peyi a. Peyi a gon bann entèlektyèl ki pa itil li anyen. Nou pa reflechi sou anyen. Nou pa gon pa dinivèsite. Peyi a gon elit ekonomik ki pa itil li anyen. Gade se 2 milya dola nou genyen nan bidjè nou. Dominikani gen 17. Sou 50 sa fè nou 10 milya, sou 50 sa fè nou 85 milya. Se nòmal pou yo gen inivèsite, se nòmal pou yo gen wout, nòmal pou yo gen lekòl, nòmal pou yo gen 5, 6 ayewopò entènasyonal. Ebyen se nòmal tou ke Donald Trump pa pran sa avè yo, paske pa lage Dominiken ap pot. ap pote bòl ble devan anbasad amerikèn, devan Etazini. Mesye, nou pa aprann wont, ou pa remake sa? Nou gen anpil travay pou n fè. De placer le problème avec une question de Michel Martelly, pourquoi il ne répond pas? Ce n'est pas Michel Martelly de répondre. C'est à nous autres Haïtiens, nous autres élites de répondre. E malerezman, se yon bann bèbè, pa gen moun k ap reponn. Ou wè pou y ap fè wout fè bikòlè. Bon, m panse nou sifizamman pale sou pwopo Donald Trump yo. Nou pral eseye rantre nan aktyalite fa pou jounen an, 12 janvye 2018. Sa raple w yon pakèt bagay, yon pakèt imaj.